Sa k ap fèt tout moun, bon, se avèk ou zanmi Paul Luther, e host Korem Podcast. Jodi a nou finalman genyen co-host nou bò kote nou. E non pa misye se Jude Celesca, e misye la avèk nou, li pral eksplike nou, nou pral eksplike ou pou ki rezon nou kòmanse podcast la e kisa nou panse podcast la pral pote nan kominote ayisyèn nan. Jude, sa k ap fèt menm? Sa k ap fèt, Luther, kòman w ye jodi a menm? Anfòm, anfòm. Alright, tout moun, e non pa m se Jude Celesca, mwen se PDG Goudou Courier, ki se yon konpayi ki ede moun fè transfè oubyen achte an liy pandan w Ayiti, epi nou fè livrezon an pou ou an Ayiti. So, mwen menm ansanm avèk Luther, jan li di w lan, nou gen pou nou kòmanse yon podcast ke n ap lanse avan lontan. E youn nan objektif podcast sa, se pou rezoud kèk nan ti pwoblèm ke nou menm nou te rankontre nan kominote ayisyèn nan, tan isit Ozetazini ou dimwens an Ayiti. E pwoblèm sa a, nou vle kontribye a rezoud li. Premye pwoblèm nan se yon pwoblèm modèl ke anpil jèn ayisyen pa genyen. Anpil fwa nou gen anpil talan, gen anpil bagay ke nou vle fè, men akoz ke nou pa gen yon modèl pou nou gade, pou nou swiv tras yo, pou nou arive e fè sa ke nou gen pou n fè an, sa vin fè ke nou menm nou pa vrèman pran kouraj oubyen fè premye etap ke nou te dwe fè pou nou fè siksè nan vi nou, oubyen fè siksè nan sa ke nou vle an. Ebyen, podcast sa a, jan ke mwen di l, nou vle solisyon an se ba ou yon modèl nan vi an. Kèlkeswa nan domèn ke ou vle ye an, nou vle ba w yon modèl. Ebyen, kòman nou pral ba w modèl sa a? Se envite kèk moun ki te genyen angouman, vizyon, ki te gen angouman e vizyon pou rive yon bagay, epi ki kòmanse aplike detèminasyon nan vi yo pou yo fè l. E l ap gen moun nan plizyè domèn. E sa pou nou eseye rezoud pwoblèm sa. Gen yon lòt pwoblèm ankò ke nou genyen ke mwen menm m ap kite Luther pale de li, ki se yon pwoblèm enfòmasyon oubyen fòmasyon ki genyen, ki disponib, men ke nou menm nou pa vrèman gen kòman pou nou itilize yo. Luther, ou ka pale de sa? Definitely. So, e lòt pwoblèm mwen nou gen nan kominote nou an, se paske nou gen yon pwoblèm, jan w t ap di a, enfòmasyon. E enfòmasyon ki disponib avè yo, nou yo, e yo nan yon lòt lang. Se swa lang anglè oubyen lang fransè. E nou tout konnen an Ayiti, e se pa nou tout vre ki konprann fransè a e ki pale fransè a. Wi, wi. E ni nou menm ki isit tou, se pa nou tout tou ki pale anglè oubyen abil nan anglè a kote ke nou konprann e sa k ap di oubyen nou konprann yon bagay ki ekri. So, e jan n t ap di a, menm an Ayiti, ou kapab wè si yon timoun paran l pa t gen kòb pou l te voye l nan best school, nan pi bon lekòl ki te gen an Ayiti yo, l ap vrèman, vrèman difisil pou l pale lang nan, pou l konprann. E bon, menm tout liv n ap li yo tou, tout liv sa yo, Majorite yo an fransè. An fransè. So, ou pa jwenn, so, yon timoun an Ayiti, li ta vle enpwouve lavi l, li ta vle aprann kèlke choz, se an fransè li oblije al aprann li, nan yon lang ke l pa menm konprann, li pa menm ka pale. Jan w di a, nou te gen yon ti iwoni n te konn fè lontan, kote n te konn di, menm kreyòl pwofesè a ap ansenye, se an fransè. Se an fransè. Yo, that's a, se pi gwo pwoblèm nou genyen, man, e mwen menm m konnen ke e podcast sa a, n ap vin avè l la, e se rezon sa ki fè ke n ap fè l an kreyòl tou, kote ke n ap pran, jan w t ap di a, e jèn ayisyen k ap fè pale de yo nan lemonn nan, jan w t ap di ki gen detèminasyon, k ap kreye de bagay, e m ta vle yo vini la a, e pou nan podcast sa, pou yo kapab bay istwa yo, kòman yo soti, e kote yo soti a, pou yo pa, ki etap yo te pase, pou yo ka vin la, afen ke lòt timoun ki an Ayiti oubyen ki isit, ki nan yon pozisyon ke yo ta vle avanse, but dèske enfòmasyon, egzakteman, lèske enfòmasyon an pa disponib nan yon lang ke yo konprann, bon, avèk an kreyòl la l pale a, m panse ke sa kapab ede yo e grandi. Ebyen wi, ya, jan nou di an, de pwoblèm yo se pwoblèm modèl ke nou menm nou pa genyen. Lòt pwoblèm nan se pwoblèm enfòmasyon yo ki pa nan lang manman nou a papa nou yo. Ebyen, solisyon ke n ap pote, n ap wè si nou kapab pote de modèl pou nou avèk enfòmasyon nan lang manman nou a papa nou. So, nou vrèman kontan e eksite pou nou kòmanse jounen sa a. Men nou pa ka fè l san ou menm. Se sa fè n ap envite w, nan moman ke nou lanse a, pou kòmanse tande podcast lan. Pataje l ak zanmi w, pataje l ak fanmi w, e pataje l a nenpòt moun ou panse ki kapab aprann de li pou yo avanse. E an patan, gon bagay ou kapab fè. Nou sou Instagram, nou sou Facebook. al swiv nou, pataje l, n ap vrèman kontan. Mèsi anpil, n ap wè. Pa gen pwoblèm. So, ba nou feedback, constructive criticism, epi n ap pale. Zanmi pa w Luther. N ap tann kritik yo. Mèsi anpil. Alright, ciao, ciao.